Jodi a jedi. Jedi 13 novanm. Pèp ayisyen, m vin di nou yon bagay byen. M vin di nou yon bagay byen. E si se mwen k nan manti oubyen se Janmsotba k nan manti. Janmsotba, ou di yon bagay, e m vin reponn ou. E ou di depi kòmsi al fè videyo tou a, yo montre w tout lakou a. Yeah, al sou YouTube mwen an. Lanmò 100 jou media, al sou YouTube la w ap jwenn tout bagay nèt. Pitit sòyèt m ye, m ta pral chwazi akize a pèd. Konprann? M ta pral chwazi akize a pèd. Dezapwouve m ap dezapwouve nou pandan n ap di e mwen t gang, e mwen t teworis, e mwen t dis, e mwen t dat. Epi papa nou yo ap rache koupe nan peyi a. Ok? Pandan n ap di e mwen t gang, e mwen t sesi, e mwen t sela, m ap dezapwouve papa nou. Bon wè, pandan se tan, al sou YouTube mwen an, w ap jwenn li. Epi m revoye premye chèf la al fè l. Ya ve panse w ap panse. Ok? E jwe w ap jwe. Bon, Morvan nan menm sa, m pa ka pral nan reponn sa. Kòm m tande m al leve sòlda Mibalè yo, di yo fon teke grenn lyon an sou Mibalè. Di yo pwovoke gwo lwa, lwa achte a sou Mibalè. Epi pou nou demoutre nou sa kasekan ka fè pou m tou moutre nou sa chango anchennen baka ka fè. Rebèl pa gen bòs. M pa janm gen bòs. Ok? Rebèl pa gen bòs. M pa janm gen bòs. M son rebèl. Yeah. M ka gen kontak a yon moun m bezwen yon bagay, m achte l m ba w lajan w. Rebèl pa gen bòs. Ok? Morvan son vòlò telefòn. Manman Morvan ki se Ti Pius, Ti Pius e vòlò pra. Bon Ti Pius te vòlò pra, yo tèlman bat Ti Pius. Manman Morvan ki se Ti Pius se bèf moun li te konn kòche. Morvan e menmman parèyman. Se si w konprann. E menmman parèyman. Morvan pa gen anyen pou l vin di kòmsi de nèg a zam. Ok? E m vin di nou sa toujou, n ap toujou defann papa nou. Si se lapolis ki te dekouvri sa la, nou t ap di lapolis, bon djòb, bon travay. E Lanmò 100 jou t dekouvri l, nou pran pòz kòmsi nou gen azoumoun nou je drandan. Se rele m bawon laplèn bwa kiyè san pè frapè. Ok? Se mwen t Lanmò 100 jou a. E tout sa t fache nan dosye sa anbake. Ok? Mwen menm m pa konn pè moun mwen menm. Poko janm pè moun nan vi m. Morvan, fè fon teke grenn lyon an sou Mibalè. Pou yo di w ki son t genyen. M swete w ba w son, m swete w ba w imaj tou. Kòm ou di kòmsi nou rale nèg yo ni Sodo, nou rale anpe nèg Sodo, anpe nèg Mibalè. Fè yo fon manyen grenn lyon an la. Bann rès moun. Ok? Epi m swete mafya, lè w ap vin defann bòs ou. E a chak jou tou ap di konsa, ou tou ap di konsa Janmsotba. E ou pap vin pale de bagay viv ansanm sa ankò, ou pap vin pale de dis, ou pap vin pale de dat. La ou di konsa depi kòmsi y al fè videyo zo yo. Yeah, lè y al fè videyo zo yo, verifye pou wè kòmsi son zo yo mete w ap wè. Epi y ap ba w tout videyo lakou a. E videyo lakou sa, m voye fè anpe ti kras, men se drone ki ka fè videyo bagay sa. Pase 80 kawo de tè. E videyo t ka fè l tande frè. E drone ki ka fè l tande frè. Men pati ki lage yè a, e sa fè kòmsi bòs non fè TikTok chak lè kòmsi e videyo sa yo ki poste videyo lakou a pèd la yo desann yo a, m lage yo sou YouTube pou nou mesye. M lage yo sou YouTube pou nou. Ok? Epi videyo lakou sa, telefòn ka fon ti kras, se drone. Men aprè tout kote e kameraman mwen lage drone nan nan tou a menm. Anben tou sa e mwen t fouye l tou mi an. Mi an e mwen t fouye mi an. An mi an kòmsi tou sa 3 tou yo t anndan e pou mwen yo ye. E pa vre? Tout sa t anndan yo pou mwen yo ye. Tout bòz yo pou mwen yo ye. Kokayin yo pou mwen yo ye. Trafik ògàn nan pou mwen yo ye. M tiye moun. M son tiyè. Ok frè m. Men m pa ka nan trafik ògàn. Eske w ap ban m kontak papa w pou m nan trafik ògàn? W ap ban m kontak apèd? E se Morvan. Ou menm fon poze w tande. Pousi. Masisi. Sa t fè w t al vòlè telefòn moun yo wi. Kite yon lòt moun pale m mal, kite yon lòt moun rapide m, ou menm ou pa kapab. E menm man parèyman. Ou son 8. Mwen m son 9 w ap di kòman m fè kochi konsa epi ou menm e nan vè w vire. Ok? Djòl mayas, djòl kav. Man sou konn kòmsi lè ou fin fè siwo, lè ou fin fè kleren, kòman rès ma bagay sa yo santi e djòl ou. Ranyon kaka. Lè w rich se bèl bagay. Nou pa ta renmen yon jou kòmsi pou lamòzò yo di lè w rich se yon bèl bagay. Richès la, e bat pou rich wi, nenpòt jan w rich ou rich wi. E pa pèd. Nenpòt jan a pèd rich la, e pa rich li rich nèt. Ranyon moun. Epi nou rich konsa, fanmi nou ap manje kaka. Epi nou gen fanmi ki toujou konn ap vin mande m lè lendi la. Bann afiba nan sewòm.